Al fè dife sou kò nou. Gade yon koz, la pa gen egare toujou. Alo, Tonton Nwè, ou te di w ap pote yon alonj pou mwen, m fin ba w grenn kraze a epi ou pa pote l pou mwen. M ap tann ou wi. Ok. Ouh! Kòmè cheri mwen. Kòman ye la? A ba nou. Lè w rele m nan touloufòn nan la, m te sou wout la. M t ap achte alonj pou m pot pou ou. Ok, ok. Ou konnen avan yè swa w byen jere m, m pa ta ka pa jere w tou. Se sa, se sa, se sa. Se sa m renmen nan ou menm nan, ou gen distraksyon pou mwen, m gen distraksyon pou ou. Se sa, se sa. Lanmou nou fò. Wi, wi. Kounye a alonj lan menm, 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 menm. Ou pral byen pase la paske ou gen dwa wè, ou te byen nan nesesite. Paske mwen menm depi moun nan jere m, m byen jere l tou, m pa nan fè l soufri non. Se sa. Men cheri. Ki radòt sa w fè m la? Ki tenten sa w fè m la? M ba w alonj pou m penyen cheve m, ou pran w bagay pou t ban mwen. Lè di m pral pase. Ou pa t pale m de penyen cheve, ou pa distenge non, ou di m ou bezwen yon alonj. Alonj pou penyen cheve, ki bagay sa? Sa se bagay ou mete plòg ou pase cheve wi. A men mwen m pa konnen non cheri, ou pale m de alonj. Se ou k pou te distenge. Ou di m pote yon alonj ba ou, mwen menm mwen renmen w, m fè prese, m achte sa pot ba ou, men w pa t pale m de cheve. Sa di m fè la kounye la menm? Alonj pou mete nan cheve m te di w pou mete nan cheve pou m penyen. A bon m pa konnen mwen menm paske m ba ou sa w pa vle pran, m pa pral fè dife sou kò non. Gade yon koz, la pa gen egare toujou. A m pa konnen, m plimen, m plimen nèt.